Mwen se Ti Djo Zeni, chantè kreyòl la, e w ap gade Konpa Magazine TV. Al swiv. News on Konpa Magazine. Philippe Saint Louis, ki opinyon w de CD Vibe la e kisa w panse ke CD sa ka fè pou djaz la nan HMI la? Bon, mwen panse s on bon CD. M twouve ke yo fè yon bon travay. E bon, mizik ke m pi renmen an se Game Over, e ki reponn, si w vle, a yon tip de konpa dirèk, yon ti jan raple m lèzane 70, 80. E nan apwòch li, nan estrikti mizikal li, e sa mwen menm mwen kalifye de bon konpa ki pa denatire. E Game Over, m twouve s on bon konpa e a la bòn sos de Tabou Combo. E nan fòm de konpa e pike devan e ki fèt, si w vle, pou dè aktivite jan festival, konsè piblik, tou sa. Donk, gen anpil lòt mizik ki bon. M panse ke ekriti la trè senp. E se pa yon ekriti ki gen anpil pwezi, se yon ekriti ki senp, avèk yon mesaj ki dirèk. Donk, se pa yon ekriti ki ekstraòdinè, men mesaj la pase. M panse ke gon mizik misye fè kote ke petèt l ap pale de dènye eksperyans li pase yo, sur le plan sentimental, se konsa m entèprete l. M panse se yon bon mizik, se yon mizik ki gen avni. M panse ke gen kote misye tonbe nan yon sètèn fasilite. Misye pran ris, epi nan albòm nan gen de lè l trè pridan tou. Donk ou santi de konpozisyon ki raple, si w vle, se prèske kontinwite e yon tip de mizik ke Carimi t ap fè. E an se sans, m twouve melodi yo yon ti jan e gon odè de déjà entendu, tu vois. E si m gon kritik nan albòm nan, se sa. E gen de apwòch ke mwen tande yon ti jan twòp deja. E lakay Richard, epi m deplore petèt tou ke, bon, m konnen yo pa t ap janm mete li, men m panse ke lè yon gwoup gen Chedley Abraham sou batri, e ou gen Jean Max Valcourt k ap patisipe nan aranjman yo, e li pa t ap move ke yo mete van. Men w santi ke se de mizik ke yo pran prekosyon menm pou yo pa mete okenn pasaj kuiv ladann. E m twouve se domaj. Men m pa di l pa bon non, men m twouve l se domaj. E kòm nèg k ap analize mizik, m twouve se domaj. E paske nivo aranjman ki gen nan albòm sa, si yo te ranfòse l avèk yon seksyon kuiv, m panse l t ap bay albòm nan plis vi e li t ap ogmante dire de vi l tou. Donk, grosso modo, se yon albòm ki trè byen travaye sur le plan musical. Èske l gen de mizik ki pral fè hit? E c'est encore tôt pour le dire. Men gon mizik m prevwa ki ka fè hit. Pa kont, se mizik ke m sot di w la, ke m pa raple m tit la malerezman, kote ke misye ap pale de relasyon l avèk yon fanm ki pa t pran tan l pou l konprann li, ki te just ap kritike l, patati patata, tout sa. M panse ke mizik sa gen anpil avni, pèsonèlman. Li ka mache. Se yon mizik, melodi a fasil, melodi a senp. Li reponn, si w vle, a sa moun yo renmen sèjosi a, tip de mizik ki plentiv, kote chantè ap pale de soufrans li. E tip de mizik sa yo jeneralman rive fasilman sou kliyantèl feminin nan, e dotan pli ke sur le plan mélodique, e m panse yo fè yon bon travay. Donk m kwè ke Vibe gen yon bèl avni devan l avèk albòm sa. Donk, yon bon travay de pwomosyon ki pou fèt, de mise en marché. M panse ke yo ta sipoze fè kichòy lan kominote ayisyèn nan e poukwa pa menm nan kominote antiyèz la. Mèsi Patrick. Bon, m panse ke Vibe se yon kesyon de tan, tou senpleman. M kwè ke Vibe se yon djaz ki soti, epi avèk Michael k ap dirije tout bagay. E m kwè ke misye peche nan chwa sa, lefèt ke li mizisyen, manadjè an menm tan. ke l pa chwazi mete yon moun fè travay la pou li. E petèt ke se eksperyans lavi a ki rann li mefyan, oubyen ki fè l pa fè moun konfyans nan sans sa a. M pa gen twòp opinyon sou sa. Men m konnen ke teknikman, mizisyen pa ka manadjè. E gen de nèg nou vwè ki fè l k ap mache pou yo, men mache a se yon imaj, se yon imaj ye, paske toujou plen pwoblèm k ap jere a lentèn. Paske nèg la pa ka chantè epi li manadjè, li pa ka kibòdis, li manadjè. Fò gon moun k ap fè djòb la pou ou. Lan tout peyi sou latè, lan tout endistri digne de ce nom. Se sèl Ayisyen ki gen de djaz kote ke se chantè, mizisyen k ap manage, k ap siyen kontra, k ap fè tout bagay. Donk m kwè ke se yon kesyon de tan. Si m gon konsèy m te ka bay Vayb se chèche yon manadjè. Paske m panse ke reta ke yo te genyen an, e li pa chita lòt kote. E vitès ke Kay ke yo mete anfas li, oubyen ki anfas li, m pa konnen, pran osi rapidman an, li chita avan ke l chita sou Richard, li chita sou do Fito, ki se yon manadjè digne de ce nom, k ap defini estrateji, k ap evite anbich yo. M kwè ke Mike en ce sens te pou kò l. E misye regwoupe l avèk yon ekip bon mizisyen, men malerezman l pa regwoupe l avèk yon ekip de, yon lòt ekip ki pou jere lòt aspè k pa mizik yo. Donk kote CD sa ap mennen l, m panse CD a ka mennen l trè lwen. Paske se yon gwo chantè ki antoure de anpil bon mizisyen. E jan m di l deja, m panse se yon bon CD. Li pa yon CD ki fasil. Jan m di w li a, nèg yo pran risk yo ladan l. Yo pran risk, epi gen de kote yo pa pran risk tou, y al nan fasilite a pou rive sou tout moun. Apati de melanj sa, m panse ke se yon melanj de kalite e de fasilite, m kapab di l konsa. M panse ke yo ka rive yon kote. Yo ka rive yon kote, men m panse yo p ap rive okenn kote si yo pa gen yon staff e si yo pa gen de strateji de mise en marché, de marketing ki klèman defini. Paske nan tan modèn jounen jodi a, kalite mizik la avèk mise en marché a, yo gen menm pwa nan balans lan. AM TV.